Men top 5 zon ki pi danje nan Indianapolis pou ane 2025 lan. Si toutfwa ou ta gen ide pou move ou bien ou getan move nan Indiana, map konside ou nan 5 zon sa yo pi ga ou habite la dan yo. Paske zon sa yo vreman danjou pou ane 2025 lan. Nan 5e posisyon nou gen Riverside. Riverside se 5e zon nan Indiana ki pi danje. La gen an pil krim, an pil bagay, drog, kap sirkile la, an pil problem. Chak tan toujou gen an kantite moun ki mouri par semen nan zon sa. E an 4e posisyon nou gen Oakville. Oakville se ou nan zon Indiana ki pi rekonet nan zon ki pi sal, gen kay ki pi skraze, kote ke moun ap mache avek zam, gon paket dega ka fet la. E surtout, zon sa yo, polis pa tro sikile la yo. La, se yon zon ki tre denje pou moun viv pou ane 2025 la. E an 3e posisyon nou genyen Far East Side, se yon nan kote le wap entri nan East Side Indiana, kote ke mwen gen apil moun ki habite la, nan kondisyon ki aviv la pa bon, kote ke rout yo krasi, kote gen apil zam kap sekile la, e apil lot bagay ki pa bon nan zon ta. E an 2e posisyon nou genyen Martindale Boywood, se yon nan zon nan Indiana ki klase an 2e posisyon. Yo fè nou konen ke nan zon ta gen apil viol, an machine kap pedi, an pil lot bagay ankor ki do sin daz nan video sa ki an pe moun apè move nan Indianapolis. E pi, an 1e posisyon nou genyen, avan ke mwen lake 1e posisyon, mapman do si se 1e fwa wak gade video pou abone, pou follow, an pou like video a, e metel nan favori toutou, pataje video a pou lot moun kawel. An 1e posisyon nou genyen Eastside Indiana. Eastside Indiana se yon nan kote nan Indiana ki pi mal rekonet e ki gen an pil mouve bagay kote ke yap vole machine gen viol la, yap tuye moun chak tan e chak program ki gen toujou gen yon kantite moun ki moui la. Si toutfwa ke ou gen ide ou bien ou te habite Indiana ou bien wap vin habite a Indianapolis, nan zon sa yo mpa konside yo pou ale habite nan zon sa yo, paske zon sa yo yo vreman danjou pou ane 2025 la. Ki dok, thank you for watching, have a good one.